La, e li enpòtan pou ke nou kapab jere kesyon sa. Ok, ok. Ayiti, ensekirite. Le nouveau directeur général AI de la PNH, Mesye Léon Charles, déterminé, veut aller jusqu'au bout. Plusieurs opérations ont été menées, donc, par la police au cours du week-end. Pour quel bilan? Esaü César, ou te nan Village de Dieu il y a de cela quelques minutes. Kisa w wè, sa w tande? Alò, m ta espere ke, alò, n ap eseye rele komisè Michel-Ange Louis-Jeune pou n kapab kanmenm gen kèlke detay sou operasyon lapolis mennen pandan wikenn nan. Nou pa ka jwenn li, donk n ap mande a pòtpawòl lapolis la si l kapab rantre an kontak avèk nou. Oubyen pòtpawòl adjwen an, donk rele Maten Deba, nou ta renmen gen kèk detay sou operasyon lapolis. E selon enfòmasyon yo tou. Kèk detay anplis, donk sou operasyon lapolis mennen pandan wikenn nan. Wi, kisa w wè, Esaü? Alò, antretan, selon enfòmasyon yo, Michel-Ange Louis-Jeune, se ta Garry Desrosiers ki kenbe plas la paske misye pa nan fonksyon, pa nan pòs pòtpawòl polis nasyonal. Donk, wi. Donk, Garry Desrosiers ta vin pòtpawòl. Il reste à confirmer à ce que, alò, Garry gen pou yo konfime Garry kòm nouvo pòtpawòl e ki pa kapab adjwen ankò, petèt, m pa konnen, men nan jou k ap vin la, ta sipoze gen yon lòt pòtpawòl nan tèt polis nasyonal la. Alò, pou m di ke Louko Désir, e sitiyasyon sekiritè peyi a, enben, li sou kontwòl Léon Charles. Léon Charles, enben, misye detèmine, tankou w di, nan tit ou a, li detèmine pou l kapab kwape bandi yo. E misye bay prèv la yè, e si nan vandredi pase a, te gon flay ki te fèt nan entèvansyon an. Gon flay, wi. Jodi a la, Louko Désir, se yon Léon Charles, on ne peut plus déterminé, lapolis nasyonal atravè les unités ki te sou plas. Louko, m p ap ba w manti, nèg aktyèlman la, ou mèt chache yon grenn nèg ki t ap fè videyo, ki t ap fè lòbèy, fè wè yo, se bandi yo ye, se grenn pwonmennen yo ye, Louko Désir, nèg nan kouri. Sa w di m la? Sa w di m la? Louko Désir. On nèg Vilaj de Dye nan kouri. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Si lapolis nasyonal kontwole tout devan, dèyè, tout bagay nèt. Sa vle di ke sèl bagay ki gen la kounye a la, gad kot ap kontwole espas lanmè a. Depi yon nèg ap kouri chape, baton chokola. E kèlkeswa jan nèg yo vire la, donk y ap pran yo. Bon, men mo a. Enfòmasyon. Mo a, selon yon otorite nan lapolis nasyonal, yè li fè konnen ke n ap mache nan pwèl yo la. On otorite ki di sa. On otorite. N ap mache. Jan w lage l la la. N ap mache nan pwèl yo la. N ap mache nan pwèl yo. E de fèt, lè m rive maten an, m pa t sòti. Wi, wi, wi. Lè m rive maten an la, sa m wè m pa ka pale. Ok. Kisa w wè? Sa w wè? Enben, sa m wè, Louko Désir. Enben, se yon Vilaj de Dye, antre Vilaj de Dye, kote ki te ekri Bienvenue à Village de Dieu a. Enben, yo krabinen sa nèt, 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 nèt. Bouldozè pase sou li nèt, nèt, nèt. Kraze espas la nèt. Enfòmasyon, Esaü César. Lè w kounye a la, se kounye a lapolis, m p ap ba w manti. Enfòmasyon ki sa li ye, se ke, madam, mesye, lapolis itilize des drones professionnels. E se dwòn pwofesyonèl sa yo ki idantifye kay. Kaj, yeah. Kay ki gen zam yo. Zam yo, en, dezyèmman, e ki idantifye kachèt yo. Kachèt nèg yo. Kachèt nèg yo. Yeah, kounye a lapolis ap travay. Donk se kounye a lapolis ap travay. Sa di ke se avèk des drones pwofesyonèl. Kounye a lapolis ap travay. Kounye a lapolis ap travay. Pa ka lage l konsa, monchè. Se kounye a lapolis ap travay. Ayiti lòt nèg yo pa t travay. Non, te gen travay ki te konn ap fè, men kounye a. Non, kounye a la se bagay lapolis mobilize. Menm nou kounye a, paske a konpare a semèn. Ebyen Louko Désir, sniper antre nan jwèt la. Sa w di m la? Sa w di m? Oh. Gwo deklarasyon w fè la. Nèg kouri, nèg ap kouri la, nan moman pa la. Lapolis se sniper k atè a. Sniper, konprann, sniper kanpe sou tèt etaj, lòt kote, bagay sa yo, nèg pa wè nèg, bagay sa yo, baton chokola. Nèg ap nan, gade nèg yo nan kouri la. Donk nèg Vilaj de Dye nan kouri la. Ah wè, m di w nèg nan kouri. Tout ti cho a ki t ap bay la fwa dènyè. Men Izo pral fè yon lòt videyo wi. Ki bò, ki vè kilè? Kòman vè kilè a? Kòman vè? Gade pou wè si Izo p ap fè yon videyo pandan jounen an la. Non, fò l ta fè l nan menm plas. Non. Ok, bon, kote Izo? Non, fò l ta fè l nan menm plas. Ou wè pase Izo? Poze tèt ou kesyon sa. Men jiska prezan ou wè pase Izo. Pa gen ki di l mouri tou non. Pa gen ki di ke l pran bal. Louko Désir, gen yon rimè k ap kouri sou Izo ak tout e Manno. Enben mesye yo ta sanble. Men se rimè. Enben rimè. Men pandan se tan ou ka wè ke jodi a Izo Manno fè videyo klè. Non, fò yo ta fè l nan menm espas yo te fè l talè. Non, sa, nèg ap kouri, nèg ap kouri la wi. Nèg kouri la. Non, gon ti videyo k ap vini kanmenm. Rete, rete, rete tann pou wè. Wi, tande. Ou wè lè m rive anba? Gade. Anba vid. Vid. Se moun, kèk moun, sitwayen. Wi, vrè sitwayen konsa, wi. Ki, ah, wi, ah, wi. Oh, Jovenel Moïse voye kraze kay nou. Mwen, mwen te di yo deplase. Ou konprann? Louko Désir, m p ap ba w manti. Nèg yo nan kouri. Bèl kouri. Bagay ki grav, wi. Lè nèg ak zam ap kouri. Kouri, Louko Désir. Men pa, ekoute, mesye, o gran mo, Les grands remèdes. Les grands remèdes, ekoute. Mwen menm, m klè sou kesyon, mesye dam, madanm, mesye. Se yon peyi n genyen, nou pa gen lòt bagay ke yon peyi. Fòk moun viv nan peyi a. Se yon peyi ke n genyen. Fòk moun viv nan peyi a. Brown genlè anba. Ok, Brown anba. Brown. Se yon peyi ke n genyen. Èske w anba? Donk nou pa kapab gon peyi n ap betize, n ap ranse konsa avèk yon peyi. Se de ka, se oubyen sa oubyen pa sa. Ok? Se oubyen nou bay bandi peyi a, oubyen lapolis. Jere sitiyasyon. Donk jere sitiyasyon, se de ka wi li ye, madanm, mesye. Se youn, se ou youn oubyen lòt. Ok. Ebyen ta sanble Izo pa gen anyen. Ebyen n ap tann yon ti videyo. N ap tann Izo. N ap tann yon ti videyo. Genlè gen yon videyo l te fè yè. Pou genlè pa parèt fwa sa. Non, jodi a pou l ta fè l. Li fè yon ti videyo yè kote l ap di lapolis kraze kay, bagay. Ah, Izo ap plenyen. Wi. Non, li te plenyen deja pou machin li yo kraze. Men misye se yon gwo sòlda, misye klè, misye di l p ap kouri li menm. Li ap kouri? Li pa pral pran lanmè pou nèg. Misye ap mouri ak tout zam li. Ah ben, ok. Antouka, Izo, n ap tann videyo a jodi a. Donk, pou n ka konfime ke w la. Ok, paske tout bri ap kouri la. Pa kont si premye minis la pa pale avè l. Fò m di w pale. Wi, paske tout bri ap kouri la ke w pa la. Ok, Izo. E tout bri ap kouri ke w pa la. Donk, fè yon videyo, lage li pou tout moun wè ke w la. Ok, men fò w la yon jan pou yo wè w yon jan jan. Jan w konn ye deja. Ok. Donk, kòman di m la, mesye, se yon peyi n ap fè. Ok? Men, anpil enpak bal. Anpil enpak bal. Li pral trèt, men koute, se lagè l ye. Wi, lagè, lagè. Se lagè l ye, pa gen manti ladan l. Lapolis deklare lagè a nèg yo. Wi, men se lagè l ye. Èske w ap gade kalite zam ke ekip Izo a genyen an? Nèg yo gen gwo zam nan men yo. Gwo zam, wi. Lapolis pa kapab al itilize 9 milimèt. Fòs legal la, non, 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 kanmenm. Fòs legal la pa ka gen zong ni, epi lòt nèg. Ebyen, jodi a, jodi a, ou pratikman gon kapital ki an gè. Léon Charles gen tout mwayen l nan men l la. Non, misye klè. Ok. Non, men la, li montre w, li montre w l ap travay tou. Mwen, a plizyè repriz, kwaze de nèg, gen de lè pi ta, gen de lè pi bonè, nan lari an. Si gon bagay m felisite nèg yo, se fason yo pale avè w. E mwen m kwaze plizyè nèg e plizyè repriz, se sa mwen m toujou mèt bat pou m legal. Non, men lapolis pa gen pwoblèm avèk Maten Deba. Nan lari an, nèg yo vrèman janti. Lè yo fin mande w sa y ap mande w la, w ba yo, yo di w bagay, epi e pridan. Donk vwala, nèg yo ap travay e yo trè prezan nan lari an. E m pa ka jwenn Felisitasyon pou lapolis. Garry Desrosiers, e alò m ta m espere ke Garry Desrosiers, donk ou manyen telefòn de Garry, nou ta renmen kanmenm tande, tande, e sa. Mwen te ka jwenn direktè jeneral la tou, li ta ka di de mo. Non, direktè jeneral la pa pral nan pale kounye a la, ou konnen. E, m pa konnen. Donk, avèk Non, gen moun ki pou pale. Gen moun pou pale, antouka. Ou pa janm konnen. E, ann ale non. E si w ka jwenn direktè jeneral la, ann avanse. E depi l vle pale, ann avanse. Paske nou ta renmen, nou ta renmen kanmenm genyen, anfèt, dènyè presizyon yo. E kèlke detay, donk, sou dènyè operasyon ke lapolis mennen. Èske lapolis mennen operasyon tou, donk, nan Savyen? Èske lapolis mennen tou operasyon, donk, nan Lyankou? Nou ta renmen genyen detay sa yo. Ok, paske gen anpil enfòmasyon k ap sikile sur les réseaux sociaux. Nou konnen ke nou menm isi a nan Maten Deba, nou pa kapab al baze n sou sa nou wè sou rezo sosyo. N ale nan sous la menm dirèkteman. Donk, pou nou konnen egzakteman de quoi il en est. Antouka, Village de Dieu, donk, E Brown nan li menm, se Pawòl Geto, emisyon an gen tout kouch ladan l. Trè byen. E Pawòl Geto, li sot eseye wè la si l te jwenn Izo. Izo. Enben, Izo, li la. Li di l la. Ok. E li genlè t ap tande emisyon an tou. Ok, trè byen. E paske Izo di li klè, li la, li pa mouri. Li pa mouri, trè byen. Li la. Bon, antouka. Antouka, Izo, fè yon ti videyo. Ok, fè yon ti videyo. Ok, fè yon ti videyo. Non, pou nou ka klè, paske gen bri ki k ap fè kouri ke ou pran bal nan kou. Fè yon videyo, montre gagann nan, montre kou. Ok, fè yon ti videyo, fè yon ti videyo. Ok, bon. An atandan ke nou jwenn yon sous de lapolis, pou nou kapab gen plis detay, donk, sou operasyon. Men li klè ke, madam, mesye, lapolis ap mennen plis operasyon e Léon Charles, le directeur général de la police, li detèmine e li vle ale jiskobou. Ok, donk, la n ap gade kisa rezilta yo pral ye, anfèt, e sitou pou sèt fen dane 2020. E dayè, le directeur général de la police, mesye Léon Charles, li te di ke fen dane sa a, li bay garanti, donk, a moun ki nan dyaspora a, donk, pou yo ta antre nan peyi a. Èske se yon siyal li ki t ap bay la, kounye a, nan moman n ap pale a la? Wi, wi, wi. Se sa, paske, jan m t ap di l talè a, mwen menm, mwen konnen anpil moun Bon, gen malerezman ki te gentan cancel rezèvasyon ke yo te fè, tikè yo te gentan achte, tout bagay. Yo gentan, yo te, men gen anpil moun ki manifeste volonte pou vini nan peyi yo, vrèman, yo ta renmen, bon, se poutèt sa nou ta swete ke gon klima de pè, gon klima, yon klima sekiritè ki pèmèt ke tout moun kapab vini. Vini nan peyi an pou yo vin pase fèt fen dane yo avèk fanmi yo, e ale an pwovens al pran ti beny yo. Ok. Operasyon pou deloje bandi. Operasyon pou derasine gang nan peyi a. Li se yon garanti anfèt de sekirite pou moun nan peyi a. Men madanm, mesye, sa pou n konprann se ke jodi an, fò n ale an pwofondè sou sa k mennen nou la. Sa fè ke jodi a nou gen sitiyasyon sa, madanm, mesye. Paske se pa deloje gang yo non ki pwoblèm nan. Se kòman dekouraje, dekouraje donk de jèn gason a de jèn fanm, ok, pou pli jamè yo pa pran wout gang ankò. Se sa ki enpòtan. Nou gen avèk nou donk le directeur général de la police nationale d'Haïti, mesye Léon Charles, ke n ap di bonjou e nan emisyon Maten Deba. E DG kòman nou ye? Bonjou, byenveni a lemisyon Maten Deba. Bon, Louko, Louko, bonjou, bonjou, e se yon plezi pou m salye ou nan moman sa a. Trè byen, e nou kontan vrèman ke ou reponn a apèl nou maten an. E m kwè ke se peyi a tou ki te anvi tande, anfèt, vwa direktè jeneral de lapolis la, mesye Léon Charles, sou operasyon ke l ap mennen semèn sa yo la, egalman, sou atant popilasyon an tèm de rezilta. E fas a sa nou gen la kòm sitiyasyon donk de sekirite nan peyi a, èske rapidman nou kapab di ke lapolis gon bilan swit o dènyè operasyon, sitou sa ki mennen nan Vilaj de Dye? Louko, nou poko ka pale de bilan, se de operasyon ki an kou. Lapolis lan nan sousi, dans un premier temps, pou ke popilasyon vake a aktivite yo pandan fèt de fen dane yo. N ap pran dispozisyon pou nou anpeche tout bandi, tout nèg k ap fè dezòd nan vil la, kidnaping, anpeche moun sikile, pou n fè yo konprann ke gon fòs de sekirite piblik ki la, n ap fè travay yo, n ap fè travay nou, e n ap fè tout sa n kapab pou nou anpeche yo anniye popilasyon an jan yo te konn fè l alèz anvan. Trè byen. Ou konnen ke, anfèt, byen si se yon operasyon ki an kou, men nou nan fèt de fen dane, nou deja o 14 desanm. Èske deja ou kapab ankò renouvle garanti ke w bay a dyaspora pou l ka rantre nan peyi a, san pwoblèm? Lapolis ap fè tout sa l kapab, nou kòmanse l deja, se pa Vilaj de Dye sèlman, gen de kote gen aksè a sikilasyon an k bloke, lapolis ap fè djòb li pou debloke kote pou debloke, fè operasyon kote pou l fè operasyon, pou ke popilasyon an ka finalman pran yon souf. E nou vle tou di popilasyon an ranfòse relasyon l avèk lapolis lan. Travay n ap fè kounye a se avèk yo, se enfòmasyon ke yo ban nou. Kolaborasyon. Mwen menm telefòn mwen ouvè e pèsonèlman le nouveau porte-parole li disponib, tout dcpj, tout antite lapolis la. Apati, n ap kòmanse nan sou komisarya yo e komisarya darondisman yo, yo ouvri pou yo resevwa apèl popilasyon an k ap ban nou enfòmasyon pou n ka trake bandi k ap bay pwoblèm. Èske jodi an, mesye Léon Charles gen mwayen a sa dispozisyon, donk èske l gen mwayen politik li? Nan yon peyi tankou Ayiti, ou p ap janm gen tout mwayen yo. Men avèk le peu ki a dispozisyon nou, n ap wè si n ka fè maksimòm e adrese pwoblèm yo a otorite yo ki deja kòmanse ban n bakòp pou ranfòse lapolis lan pou l fè travay li, ki se pwoteje e sèvi popilasyon an an tou tan e an tou lye. Alò, DG, e pa rapò avèk pwoblèm nou konnen ki te genyen, ki toujou genyen, anndan enstitisyon an menm, e kòman sa ye, èske gen travay, notamman Fantom 509, èske gen travay ki ap fèt pou rekole lè mòso anndan enstitisyon an pou pèmèt ke nou bay plis rezilta nan travay nou? Les deux syndicats. Jisteman, jisteman, kòm nou konnen, genyen ti pwoblèm anndan lapolis lan, kòm tout enstitisyon, Wòl mwen, se dans un premier temps, met tout polisye an konfyans, rapwoche m de tout polisye, se sa m kòmanse fè depi 3 dènyè semèn ke m la, vizite tout komisarya yo, tande revandikasyon polisye yo, wè kisa n ka fè pou n kapab amelyore kondisyon de travay yo nan espas de travay yo, epi travay avèk otorite yo, itilize bidjè lapolis lan pou ke rekizisyon yo fèt a tan, pou ke materyèl ke polisye yo bezwen yo jwenn yo. Lè sa a, se yon meyè administrasyon pou ke tout materyèl lapolis lan, tout sa lapolis la genyen, mete l o sèvis de polisye dabò. Ke polisye a touche a lè. E se travay pa m antanke nouvo direktè jeneral, e se sa n ap fè. E nou konsyantize tout kòmandman an. E ou pral wè l nan lari an, kèlkeswa mouvman ki genyen an, n ap trete. Ban m di l kesyon sendika, nou pa gen pwoblèm avèk kesyon sendika, lapolis la, polisye a, se yon sitwayen a pa antyè, li gen dwa, men li gen devwa tou. Nou rankontre mouvman kowòdinasyon sendikal yo, n ap travay avèk yo, paske revandikasyon pa yo se revandikasyon pa m tou antanke polisye, men nou di li fò l fèt nan lòd e la disiplin, nan menm lojik pwoteje sèvi la. Donk, Louko, se 2 kesyon m t ap pran sèlman, m pa kwè m ka. Non, men pou dènye, pou dènye, pou dènye, DG, silvouplè. E alò, m konnen ke lapolis la, li apolitik, e genyen, anfèt, premye minis lan ki trete mesye 509 yo de teworis. Èske ou menm sa, zye sa ou wè yo? Èske ou wè yo avèk zye sa ou menm? Mwen menm, tout moun k ap anpeche popilasyon an vake a okipasyon li, se de moun pou lapolis la souple pou redui maj de manèv yo pou bay sèvis a popilasyon an. Donk se sa n ap fè, m pa gen pou m gade ni adwat ni agoch, nèg ki komèt enfraksyon an, nèg ki komèt krim nan, wòl mwen se stope l. Trè byen. Mèsi anpil, DG. Mèsi anpil. Dakò, mèsi. Vwala, mèsi anpil. Vwala, donk se te donk Léon Charles, DG, le directeur général de la police nationale d'Haïti par intérim. Sa ou ka vle konprann la, se ke ou wè se yon gason kanson. Wi, li detèmine. Misye kanpe. Jan ke nou di l nan tit la, li detèmine pou l ale jiskobou. E sa vle di ke jodi a la, misye pa vin fè lanmou avèk bandi. Wi, misye klè, misye klè. Misye pa vin fè lanmou a bandi. Misye klè. Yon nèg ou pa vle mache dwat nan sosyete a, misye mande popilasyon an kolaborasyon pou ke omwen yo bay popilasyon an sèvis kil fo. Paske misyon yo se pwoteje e sèvi. E anonse, misye di anonse tou, li pral mache. Se pa sèlman Vilaj de Dye. Misye pale de tout lòt kote yo, kote ki ap bare, bagay sa yo, fè lòbèy, bagay sa yo, tankou Bèlè, Gran Ravin, Savyen. Donk misye di l ap rive sou tout tèt. Antouka, bon, e la nou plizoumwen gon ide. Nou plizoumwen gon ide, anfèt, de kisa ki ka pase dans les jours à venir avèk kesyon gang sa yo pratikman nan peyi a. Ok? Èske n konnen ke ti pale sa wè Léon Charles fè la a, li bay anpil moun, li mete anpil moun an konfyans? Li asire, wi, byen si. Èske w wè ti pale sa a? Alò, men sa ki genyen, madam, mesye, an matyè de kominikasyon, wi. E se youn nan pwoblèm Normil Rameau te genyen. Ou wè ti pale sa a, direktè jeneral lapolis la fè maten an, nan emisyon Maten Deba, ou pa ta imajine kijan li mete kèk moun la pratikman an konfyans. Menm polisye yo tou. Menm polisye yo tou. Menm polisye yo tou. Ok? Ou pa ta imajine donk ki efè sa fè donk an matyè de kominikasyon. Antouka. Lè tèt la ap pote kole, lè tèt la sou sa, li nòmal, lè tèt la pa pè, li nòmal pou tout rès manm yo An konfyans. An konfyans. Trè byen. Ok. Bonjou Ayiti, bonjou, bonswa lemond, bonjou a tout fanatik Ayiti Media yo. Ankò la nou sou domisil Bisantnè a, kote plizyè sitwayen yo menm ki abite anndan Vilaj de Dye, yo menm yo sou Bisantnè a, y ap manifeste e nan lide pou yo kapab mande Leta kite yo viv, pou kite yo viv. Nou konnen gen plizyè kay yè swa ebyen ki te kraze nan Vilaj de Dye, kote lapolis menm t ap mennen yon operasyon. Anba galeri m ap dòmi, m pa ka antre. Anyen, anyen, anyen. Pil gaz lakrimojèn k ap bay la, se sa nou wè ke n ap pale a. Tout direksyon lapolis ap bay gaz. Vwala, sou tout do kay moun yo, lapolis menm ap vide gaz, vwala. Gaz lòt blende a wi. Nou toujou avèk manman Grégory Saint-Hilaire. Nou va retounen avèk li, paske la nou kapab konstate kòman sitiyasyon an ye. Bon, nou va retounen avèk manman Grégory Saint-Hilaire. Ou di se yo ap vini? Yo rantre la. Wè chyen a pa an fè 2 zan. Mesye a yon bò, yon bò. Wi, mesye a yon bò, mon bò. Sa vle di si yo te fè yon bagay pou nou, mesye a m t ap vini, paske lè lanmò, lè apre antèman an m pa te ka vini. Mesye a te kite m. Men pandansetan l kite m la a, si tankou te gen yon bagay serye leta te regle pou mwen, èske lè m vini an, sot fè antèman Gregory, se te la nan Vilaj de Dye m ta tounen ankò? M pa ka tounen, m pa t ap janm ka tounen nan Vilaj de Dye paske yo pa t fè anyen pou nou, ki fè yo te, yo pwomèt nou. Yo pwomèt nou kay, yo pwomèt nou sesi, yo pwomèt nou sela, jamè. Men nou sot fè antèman la, mwen menm, depi yè m pa manje mwen menm. Depi yè m nan lari. Kisa yo te ba nou pou antèman an? Bon, m pa konnen si yo te bay mesye a yon ti bagay, paske mwen menm nan epòk la m pa te ka reponn anyen. E ni m pa te ka regle anyen tou. M pa ka di si yo te bay yon bagay. Sèlman ase mwen wè antèman an ap pral fèt men mesye a di m, mwen menm m te gentan di e nan peyi m m ap pral fè antèman pitit mwen, m p ap fè l la a ankò. Paske m gentan prèske rayi Pòtoprens. M rayi Pòtoprens paske pou mizè m pase m leve Gregory m mete l nan eta sa. On pòv malere ke m ye. Epi lè m fini kounye a la pou m ta oblije kounye a la pou yo fin m fin antere Gregory kounye a la pou m ap rantre anba bal lapolis pou m ap rantre atè nan Vilaj de Dye pou m ap rantre. Hein? Deklarasyon w jodi a, ou ta vle fè konprann ke apre lanmò Gregory, ou menm avèk mari ou, nou pa an amoni? Nou pa yon sèl kote depi aprè lanmò a pase nou pa gon kay stab. Nou pa gen kay stab, se la nan vilay la nou gen, mesye a se gason li ye li pè vilay la. Li pè vilay la, mwen menm menm se yè m vini. Anba galeri nan ri Chayo an m dòmi. Chak kou m ale pou m pase, pou m pase nan, pou m pase pa dèyè nan, nan, nan. Nan edh la pou m vini. Yo kouri dèyè m, yo di m retounen, retounen. Bout an bout, yo kòmanse di nou konsa nou se madan vòlè. O sa n ap vin chèche la, madan vòlè. On granmoun ke m ye m fin pase mizè avèk pitit mwen. Nou pran l nou touye l pou mwen. Anpi kounye a la pou nou jwenn mwayen pou n ap trete m madan vòlè se vòlè parèy mwen m pral jwenn. E ki kote vye kay mwen ye Sandan? E kijan lavi a ye apre lanmò Grégory Sincère? Bon se, si lavi a te bon pou mwen m t ap rete Wanament. Bon se youn m genyen ki gwo vant la. Ki pral akouche ki fè m oblije vin la paske tout ti leyèt pitit li se la nou te kite yo deja, kounye a m vin pran yon panye leyèt ki fè m vin la. E kote akonpayman, kote akonpayman, kote akonpayman? M pa t janm te wè akonpayman non, pa t gen akonpayman. Yo te di ap gen akonpayman men nou menm pa wè l. E kounye a la m konnen yo p ap fè anyen menm paske kounye a yo te gentan te pran nou yo fè nou al bare, al antere li paske mouche a te di li renmen pitit li, li p ap kite pitit li pase mizè sa li wè l ap pase nan glas la li p ap kite l ankò. Kounye a nou deja al mete l yon kote. Kounye a genlè yo p ap gade nou menm pi mal pase chen. Dan, dyalòg sa a ke nou te genyen an, ak kiyès nou te genyen li? Bon, se te mesye a ki te fè tout demach sa yo, mwen menm m pa te kapab. M pa te gen kran nan kò m pou m te kapab mwen menm, se li ki te fè tout demach sa yo. Kisa leta te pwomèt nou? Leta te pwomèt nou kay. Lè nou gade, nou tande, lè m mande mesye a, mesye a di non, li pa nan afè kay. Yo te pwomèt nou akonpayman, pa gen akonpayman. Mwen menm, men kijan m ye a de bra m. A de bra m. E pa gen moun ki te konn di yo te konn wè m nan rankont. Si m te konn nan rankont, petèt yo ta fè yon magouy, yo ta di yo te fè rankontre men ansanm avè m. Mwen menm, m pa gen moun ki te rankontre avè m pou jiskaprezan la. Donk la, jodi a, ou nan lari pou. M nan lari, m pa ka antre lakay mwen, m pa ka antre. Depi yè, m nan lari, m pa ka antre. Se anba galeri nan ri Chayewon m dòmi yè swa. Men se tout popilasyon an pran lari, ou menm ou tou pran lari ansanm? M tou pran lari ansanm avè yo. M pran lari ansanm avè yo pou m rantre lakay mwen, paske yo te pwomèt mwen yon kote pou m rete, yo pa ban mwen l. Kounye a m nan lari tou. Raple nou non w ankò, silvouplè. Claudette Faustin. Mèsi bokou. Ou se manman? Grégory Saint-Cyr. Vwala, zanmi entènot, nou t ap tande manman. Ebyen, nou toujou sou Bisantnè a, n ap pèmèt zanmi yo gade kòman sa li menm l ap dewoule nan moman ke n ap pale a. Anpil gaz lakrimojèn, se lapolis menm k ap bay. E fòk nou di nou zanmi entènot, nou wè ke gen yon cha blende nwa li menm, se ajan Boy ki anndan l. Gen yon lòt cha blende krèm, se biwo ki ladan l tou, e gen yon lò yo gen pi wo zòn Matisan, nou wè l ap vin la, e li genyen, nou di, sa fè 3 cha blende toujou sou Bisantnè a. Nou konnen gen plizyè sitwayen anndan Vilaj de Dye menm ki te pran lari pou yo kapab manifeste, men lapolis li menm li pa vle. Se anpil gaz lakrimojèn yo entèdi nou menm nou manifeste sou Bisantnè. Nou toujou la sou Haïti Media, Media paw la, non pa m se Jean Claude Jean-Philippe k ap pèmèt ou gade kòman sa li menm l ap dewoule sou Bisantnè a nan moman ke n ap pale a. Nou toujou la, malgre anpil gaz lakrimojèn ap bay, men sa pa anpeche gen kèk sitwayen sou moto, sou machin, yo menm k ap pase reyalize aktivite yo. Nou wè gen timoun k ap sot lekòl, k ap antre nan riyèl Site Plis. Men se deyò, se deyò yo te ye, yo pa konn si te gen gaz lakrimojèn ki bay. Se detay, lapolis menm ap tire kout gaz lakrimojèn sou sitwayen yo, nan lide pou fè yo retire kò yo, pou yo pa manifeste sou Bisantnè.